Bon, mwen salye tout fanmi an e mwen kontan e avèk ou yon lòt fwa nan moman sa pou m prezante w yon lòt videyo. E videyo sa nou pral pale nòmalman e de 4 bagay, 4 bagay ki, m ta kapab di ki primòdyal pou devlopman yon kilti. 4 bagay ki primòdyal pou devlopman yon kilti, pou kilti sa a ka pote mas lajan bay popilasyon an. Kilti a kapab fè moun sòti depatou vin pote lajan nan peyi sa a. Tout peyi ki gon kilti byen òganize, e m garanti w yo fè anpil lajan. Jodi a, lè yon moun sòti Lafrans, Lalmay, Nedèland, Larisi, Etazini, Kanada, l ale Kiba, oubyen l al Sendomeng, oubyen Jamayik, oubyen Pòtoriko, keseswa. Gen 2 bagay ki fè moun nan ale pli vit. Premyèman se kilti, dezyèmman se sèvis. Imajine w yon moun ki fè tout yon lane l ap travay, epi ki deside l ap pran 2 semèn vakans pou l al pran yon ti souf. Majorite de fwa, moun sa ale nan yon peyi ke l pa konnen, e li gen dwa ale pou kont li, li gen dwa ale a fanmi l tou. E lè l rive nan peyi sa a, li gen 2 bagay ki trè enpòtan pou li, se pou l wè bagay ke l pa konn wè, ki pou enpresyone li, epi se pou l jwenn yon bon sèvis. Men se youn nan bagay m twouve sa malere anpil, an Ayiti, nou pa renmen bay moun sèvis, nou pa renmen sèvi moun. Men fòk mwen di w sèvis se nimewo 1 nan tout sa w ap fè. Si pa egzanp ou s on nèg k ap koud pantalon, ou s on bòs tayè, plis ou travay pi byen, ou sèvi moun pli byen, se plis ou kapab sèvi plis moun. Plis moun ou sèvi, se plis kòb ke w kapab fè. Lè w bay moun sèvis, se pa yon travay ou fè pou tèt ou, men se yon travay ke w fè pou majorite dè fwa ki benefisye w alafen. Pa egzanp, lè w achte yon pwodui nan men yon konpayi, pa egzanp, w achte yon telefòn, w ap wè ke yo ba w yon manyèl ki di w oke, men kòman pou itilize telefòn nan. E toutotan ke w pa li manyèl sa a, poko itilize telefòn nan. Yo mande w pou li tout manyèl la avan ke w itilize telefòn nan. E youn nan bagay si w ap swiv, w ap jwenn, toujou jwenn manyèl la avan. Nan keseswa sa w ap achte. W ap jwenn manyèl la sou tèt bwat la. Se yon fason pou kapab li l avan. Yo mande w kòman pou pwoteje sa w achte a, kòman pou konsidere l, kòman pou demare li, kòman pou sèvi avè l. E yo pwofite di w tou, si w sèvi avè l yon fason ki mal, ebyen men ki pwoblèm ke l ap ba ou. E yo ofri w tou dèfwa garanti pou bagay sa a. Men poukisa k fè yo ofri w e tout avantaj sa yo, yo mete bagay la nan yon bèl ti bwat, tout bagay nan yon ti plastik byen pwòp, byen ankadre, byen anbale, epi pou yo voye l ba ou. Ebyen sa k fè sa, se sèvis la, yo rete kwè ke plis yo sèvi w mye, se plis kòb yo kapab fè. Pa egzanp, m sonje gen yon ti fraz fransèz ki di ke, la façon de servir vaut mieux que ce qu'on donne. Pa egzanp, Dèfwa, se pa bagay ke moun nan ap voye ba ou ki pa enpòtan. Men li asire l ke li ba w yon bon sèvis pou satisfè de sèvis la. E lè w satisfè, ebyen w kapab retounen, ou kapab mennen yon zanmi, ou ka mennen plizyè zanmi oubyen yon gwoup de zanmi. Donk konsa l fè plis kòb. Donk se menm jan tou, nou menm Ayisyen, fò nou kòmanse e itilize pratik sa a ki se sèvis, sèvi moun e pou ou menm pou kapab benefisye de li tou. Ebyen ki meyè sèvis yon touris ap tann lè l rantre nan yon peyi? Aprè moun nan fin desann avyon, premye bagay li bezwen yon bon akèy. Ou byen akeyi moun nan, pou l pa santi ke li anbarase oubyen l nan yon kondisyon ki pa bon pou li. Dezyèm bagay, moun nan ta dwe jwenn yon bon sèvis transpòtasyon ki pou mennen l nan destinasyon kote l prale a. E twazyèm bagay, li sipoze jwenn yon otèl ki konfòtab pou l dòmi, ki byen sekirize, pou moun sa a, pou l pa pè ke pandan l ap dòmi pou nèg pa vin met dife nan otèl kote l ye a, oubyen pandan li toutouni, petèt li nan yon pisin l ap benyen, pou manifestasyon pa rantre vin tire wòch. Moun nan bezwen ti sa. E moun nan bezwen tou, si l gon ijans petèt li enplike nan yon aksidan, oubyen li gon malèz, li ka ale nan yon lopital pou l pran swen, e san okenn enkyetid. Se trè enpòtan. Moun nan bezwen tou pou l mache nan yon kote, paske lè moun nan vini nan yon peyi ke l pa konnen, l ap bezwen fè ti mache pou kont li. L ap bezwen fè dekouvèt. Men kote l prale yo, pou l konnen ke li asire pa gen vòlè, pa gen kidnapè ki pral kidnape l, oubyen pou l ap mache sou fatra, pou l ap tonbe nan tou rego, epi lè sa a, se yon move souvni, li p ap tounen ankò. Men ki vle di, pou w kapab e gen touris ki vin vizite w, menm si w pa gen gwo bagay pou w ofri, men premye bagay, kòmanse avèk ti sa w kapab la. Pwòpte. Pa egzanp, lè w ap mache nan lari Pòtoprens, se yon bagay ki ba w dekourajman. Men pwòpte, si l pwòp, anpil moun ap kontan vini. Si m ta pran egzanp de Kiba, Kiba se pa yon peyi ki gen anpil lajan. Anpil moun Kiba k ap viv nan yon kay, kay la prèske kraze sou yo. Se yon ansyen kay ki la depi digdantan. Men, pandansetan, y ap viv nan yon peyi k pwòp, gon kondisyon ki reyini pou moun sa a ka al lopital si l gon pwoblèm. E si gon yon siklòn ki menase, donk gentan gen yon gwoup de moun nan gouvènman an ki gentan di oke, e tout moun ki santi w pa konfòtab, vin rejwenn nou tèl kote, e la w kapab plis sekiritè. La w ap kapab jwenn manje, w ap jwenn yon kote pou dòmi, w ap jwenn dlo pou bwè, w ap kapab viv pandan tan siklòn nan, epi lè tout bagay fini, ou kapab retounen lakay ou. Donk, jan de bagay sa yo, yo enpòtan pou devlopman touris nan yon peyi. Paske yon touris p ap vle vin nan yon peyi si l malad li pa ka al lopital. Li p ap vle vin nan yon peyi, lè l rive li pa ka jwenn yon bon machin pou l lwe, li pa ka jwenn wout non pli pou l kondwi l. Yon touris p ap renmen pou l vin yon kote, si l ap fè yon ti mache a pye, epi pou se nan labou pou l ap foure pye l, pou se pil fatra pou l ap vole, pou se, pa egzanp, pou l al tonbe nan yon tou rego inatandiman, li p ap vle souvni sa a. Donk, di moman ke sa rive, li p ap janm tounen nan peyi sa ankò. Donk, pou rezon sa yo, nou dwe pran responsablite pou nou sèvi moun. Sèvi moun avèk tout fyète nou, avèk tout konsyans nou, avèk tout koutwazi. E konsa pou moun kapab renmen vin bò kote nou, e konsa yo kapab pote lajan ba nou. Lè ou pran dezyèm bagay la ki se Kòmèsyalizasyon. Kòmèsyalizasyon, pa egzanp, nou kapab wè Brezil. E si n ta pran egzanp de kanaval Brezil, nou wè kanaval Brezil se yon bagay ki ekstraòdinè. E nou menm Ayiti, n gen kanaval tou. Men kòman nou fè li? E chak fwa kanaval toujou gon ekip moun ki mouri nan pouse, nan goumen. Paske n pa fè kanaval nou òganize ase. Nou pa prepare, nou pa prepare moun nou yo, moun k ap vin danse yo, nou pa prepare ase pou yo, pou n kapab, pou lòt moun k ap vini ki etranje, pou yo kapab danse an tout kyetid, pou yo kapab pran plèzi yo. Donk, nou vin kreye yon dezòd kanavalèsk. Donk, moun sa a ki vin nan kanaval la, li toujou pè pou l jwenn yon kote pou l danse, pou l rantre nan foul la pou l danse, paske foul la twò ankonbre e twòp dezòd ap fèt ladan. Men lè w gade nan lòt peyi kòm Brezil, w ap wè tout moun ap danse avèk anpil plezi. M konn konstate kanaval, m konn ap swiv kanaval k ap fèt Toronto, kanaval k ap fèt New York, e kanaval k ap fèt Kiraso, e Trinidad, etsetera. Menm si yo pa ka fè l nan eta Brezil, men yo fè yon bèl kanaval e yo fè l yon fason sekiritè e tout moun kapab desann atè w al danse. E youn nan bagay ki pi bèl, e lè w ale nan yon kanaval tankou Kiraso, w ap wè premye minis la desann atè, l abiye l menm jan ak tout moun, l ap danse kanaval, l ap pran plezi l. Donk se yon bagay ki ekstraòdinè. Donk lè konsa w ap wè anpil touris vin patisipe nan kanaval sa paske yo konnen y ap jwenn yon bèl anbyans. E lè sa a, tout otèl oblije ranpli, e tout moun ki ap viv nan peyi sa a ki gen yon aktivite ki gen rapò avèk touris kapab fè lajan. E menm ou menm tou ki pa gen rapò avèk touris, endirèkteman ou kapab fè lajan paske gen yon ekonomi ki rantre nan peyi a. Men lè ke w pran tout bagay an neglijans, li vini li pa rapòte w anyen. Nou gen rara, bon m pa wè rara anpil kote, men m wè yo fè rara osi ka Kiraso. E lè yo fè rara Kiraso, yo rele sa, yo rele l siwou. E men li plis yon fèt, yo konsidere l kòm yon fèt agrikòl paske yo fè l nan moman ke lè y ap rekòlte. Yo rele l Sewou. E se yon fèt, e yo fè l menm jan, pa vrèman menm jan avèk yon kanaval, men yo gen e de ti cha ki transpòte, e ki antoure avèk jèn k ap danse. E yo dekore yo, yo fè tout kalite, yo vin a tout kalite bèl ti bagay pou moun kapab wè, pou gade. Epi yo gen moun ki prepare, ki pou danse nòmalman, e pou fè cho a bèl. E tout se aktivite ki fè yo ramase lajan. E nou gen e vodou an Ayiti, e anpil moun konsidere kòm yon bagay ki pa bon, yon bagay ki k ap fè moun mal. E m kapab di osi se anpil dèfwa se y ap mistisize vodou a nan sans. E nèg ki malere ki dèfwa ki pa gon gwo nivo k ap fè vodou, ebyen sèl pouvwa ke l genyen se fè moun pè l. Lè l fè w pè li, dèfwa konsa w pa atake l, paske majorite dèfwa yo pa nèg ki gen zam nan men yo, pa nèg ki gen gwo lajan pou yo achte zam, men yo dèfwa mistifye sistèm vodou a pou fè moun pè yo, pou kapab pa atake yo. Men majorite dèfwa se pa paske yo mechan. Men pandansetan tou, ou jwenn nan yo tou ki vagabon. Menm jan nou kapab di nan tout sektè w ap jwenn moun ki vagabon, gen moun ki onèt, e w ap jwenn kèk grenn ki vagabon. E moun ki vagabon an kapab itilize l pou l fè moun mal. E fòk mwen di w tou, youn nan bagay pou w dwe konnen, tout moun ki gen yon pouvwa nan men l, ki pa gen yon mwayen, ki pa gen yon konesans e klè de sa l ap fè a, li kapab itilize l o detriman menm de pwòp tèt li. Donk ki vle di se pou youn nan rezon nou sipoze leve e pratik vodou a nan yon nivo e konsa pou moun ki ap benefisye l yo, moun k ap pratike l yo, li kapab travay nan benefis yo e nan benefis tout lòt moun ki ap chèche benefis ladan l. E konsa, e tout peyi a kapab benefisye de byenfezans vodou a. Menm jan lè w nan yon peyi etranje, e w ap wè e lè fran mason pa egzanp, yo kontribye nan yon pakèt èv. Pa egzanp, w ap wè e yon pakèt gwo e lopital yo fè pou timoun, inivèsite, w ap wè se e yon seri de nèg mistik, yon seri de fran mason ki envesti ladan yo pou ede lòt moun ki pa kapab. Nou menm tou, Ayiti, etanke nèg mistik, etanke vodwizan, nou sipoze fè yon seri de bagay tou pou rapòte moun, men ki pa o detriman dèzot. Youn nan bagay tou ki pa bon tou, nou wè ke genyen sektè relijye yo, e majorite dèfwa, ki amize yo ap kalonnen yon gwoup lòt. Difè ke w pa nan menm pati avèk moun nan, dèfwa li trete w dyab, li trete w tout kalite bagay. Donk pratik sa yo, m se yon nèg ki leve legliz, m ap swiv yo lontan, mwen wè ke yo fèt anpil. Donk ki vle di, pou nou kapab gen yon peyi ki ap devlope, fò nou respekte divèsite. Paske nou tout pa kapab fè menm bagay. E Labib di sa klèman tou. E lè Jezi t ap voye disip yo al preche, li te ba yo lòd, li di yo ke lè n ap pral preche levanjil, pa ale avèk sakodo oubyen rad de rechanj. Men jis ale avèk pawòl la, lè w rive yon kote yo akeyi w byen, w ap viv de li. W ap kapab manje avèk yo, bwè avèk yo. E si yo yon kote tou yo mal akeyi w, souke pousyè pye w ba yo. E konsa yo menm, e pawòl la se ti chen mèt li, depi w fè sa w pati l ap pati dèyè w. Ebyen, li te di yo tou, tout sa w konnen ou dwe viv de li. Donk, se pa sèlman lè w konn preche levanjil ou dwe viv de li. Men si w se yon nèg tou, se yon bon vodwizan w ye, ou dwe viv de li. Se metye w, donk se nòmal pou w viv de li. Yon moun pa gen dwa ap ba w pwoblèm pou sa, paske se divèsite ke l ye. Se divèsite, nou tout pa la pou nou fè menm bagay. Yon moun gen dwa pa bezwen l, yon lòt kapab bezwen l. Donk, se enpòtan. Epi, twazyèm bagay la, nou ta kapab di se, se istwa. Pou yon peyi kapab, yon peyi byen devlope oubyen kilti peyi byen devlope, fò w gen konesans de listwa. Listwa se youn nan bagay ki fè w sonje pase ou e ki mete w lè w nan yon eta fiti, donk ou konnen ki kote w ye e ou kapab, pa rapò a pase ou, ou kapab konnen ki desizyon pou w pran e pou w kapab prepare w pou yon meyè fiti. Donk se trè enpòtan, ou dwe konnen pase ou pou w kapab konstwi yon meyè fiti. Paske pase ou se baz ou. Pase ou te gen dwa mal pase, li te gen dwa byen pase. Men si w pa konnen ki kote ou te fè erè, ou pa konnen kote ou te, li te bon pou ou, donk ou pap konnen tou kisa pou fè pou prepare w pou yon meyè fiti. Donk, se 4 bagay sa yo m te vle devlope pou ou. E se e sèvis, e Epi, nou te kapab di tou, youn nan bagay ke m pa t ko di, se katriyèm nan ki se yon politik kiltirèl. Politik kiltirèl la, se pou pwoteje kilti la kont movèz enjeksyon. E kòmsi m ta di w movèz enfliyans ki kapab tonbe ladan. Pa egzanp, imajine w ke nou s on pèp ki te kolonize, e plis de 2 syèk pase, e nou gen yon pakèt movèz enfliyans ke n ap sibi nan kilti peyi a, ki se bagay ke kolon an te vini avèk yo, ki te enpoze de nou. Pa egzanp, divizyon. Divizyon se yon bagay ke kolon an te enpoze w. Pou l te fè w pa kwè nan frè w, pa kwè nan sè w, pou w kapab fè sa l mande w pou fè. Pou l te kapab afebli w. Donk se pou youn nan rezon w ap wè Ayisyen trè fò nan divize. Lò yon Ayisyen ap fè yon bagay ki bon, majorite dè fwa pou yon lòt Ayisyen ta travay ansanm avè l pou yo fè sa y ap fè a pi bon, ebyen li monte yon konplo kont li pou l kraze l pou li menm pou l pran pozisyon. E non sèlman l fèt nan politik, li fèt prèske nan tout sa Ayisyen ap fè. Anpil dè fwa, lè w ap viv aletranje, si w ap travay yon kote ou mennen yon Ayisyen, li gen dwa kòz yo revoke w. Si se yon Ayisyen, nan youn nan Ayisyen ki pi move ke nou konn tande yo. Men, tout pa oblije menm. Men, anpil fwa, sa repete. Epi, ou genyen lòt enfliyans, movèz enfliyans ke nou sibi. E nou manke fè tèt nou konfyans. Nou manke kwè nan nou. Nou toujou panse e tout bagay se blan ki ka fè l. Se yon movèz enfliyans ke yo mete nan ou pou yo fè w kwè ke ou pa kapab. Men, m garanti w, keseswa moun ou ye a, ou ka fè bagay ekstraòdinè. Ou ka fè bagay ekstraòdinè, men tou senpleman, ou bezwen aprann. Sa w kapab fè jodi a, se pa li w ka fè nan ennan. Sa w ka fè nan ennan, se pa li w ka fè nan dezan. E si w fè yon bagay, ou kòmanse yon bagay jodi a, ou fè dizan ap fè l, m garanti w lè w rive dizan ou mèt ladan l. E pa, w ap jwenn, se ra moun ki ka fè l pi byen pase w. Donk ki vle di, youn nan pi gwo pwoblèm ke nou genyen, nou pa aprann bagay a lon tèm. Nou pa fè plan a lon tèm. Donk se pou rezon sa nou bezwen yon politik kiltirèl ki pou pwoteje kilti la kont e movè pratik sa yo. Ki pou nòmalman prepare wout pou kilti la. Ki pou di lè gon yon bagay ki pa mache byen, ki pou di ok sa pa mache byen nou pap kite l pase. E lè gon bagay tou ki bon, ebyen pou nou kapab fè wout pou li, pou nou kontinye fè l e kontinye fè l pi byen. E konsa n ap kapab gen yon kilti ki fòt e ki agreyab, e konsa tout moun kapab jwenn patisipasyon pa yo ladan l. Donk, se te mesaj mwen pou jodi a. Mwen kwè ke ou te satisfè. Donk, n ap mande ou toujou pataje videyo sa yo avèk lòt zanmi. E konsa plis moun kapab rive tande. E nou kapab fòme yon pli grann fami, yon fami ki solid. Ebyen, mèsi dèske w te alekout. A la pwochèn, a la pwochèn videyo. Mèsi. Tchaw, tchaw.